Nan videyo sa, nou pral gade CV a ki modifye. Alò, men CV nou t ap travay apati de li an. CV jenerik la. Men ni, se te vèsyon 1E. Nou te vin kreye vèsyon 1F pou nou te ka mete mo diploma a. Nan videyo avan an, par erreur, quelque part, mwen kwè m di ke mo diploma a te nan lettre de motivation an. Non, li pa t nan lettre de motivation an. Alò, vwala. Donk, nou mete mo diploma a la, nan 1F la. Epi, nou te chanje non lekòl la. Epi, nou te retire pwonon pèsonèl yo. Epi, nan 1G, nou mete mo kle ki te nan lettre de motivation an nan CV a. Nou modifye tablo sa a, abilite a. Nou wè diferans lan. Paske nan anons lan, genyen le fèt ke fò moun ki nan pòs sa a ka asiste pèsonèl de sipèvizyon an. Nou mete l la. Fò moun ki nan pòs asistan administratif lan ka kòmande fournitures de bureau, nou mete l la. Menm lòt fournitures tou. Menm si se pa fournitures de bureau, donk nou kite l an termes généraux. Abilite pou moun nan ka travay, menm avèk vitès, menm sou presyon, et tout sa, nou mete l la tou. Epi, mwen m ap gade, mwen wè customer service lan, customer service la tou, nou genyen l de fwa, nou pa bezwen l de fwa. N ap retire l nan 1H. Alò, nou retire hobbies lan. The internet activity nan hobbies lan, nou mete li nan abilite. Epi, men mo kle ke nou te mete alafen CV a pou nou te ka sonje fè modifikasyon yo avèk yo a. Vèsyon 1H la, nou prale montre men mo ki pa t la avan yo ke n ajoute. Customer service lan skills, li la tou. Nou wè la gen yon gwoup de mo. An kite customer service. An fèt, an kite l anlè a, an retire l pa la. Sa fè ke nou pral genyen, kijan nou pral rearanje sa la? Ok. Paske nou genyen de kolòn ki pa osi laj ke dòt. Oups. Ok. Alò nou prale mete gwoup de mo sa yo pa bò isi pito. Ah, nou retire customer service lan la. Epi men sa nou vin genyen. Men CV final la. Nou wè li kout paske yon moun ki gen bakaloreya an Ayiti, ki fèk gen bakaloreya, li gen dwa pa gen eksperyans pwofesyonèl. Donk CV an li ap kout. Nou gen 178 mo. Nou retire pwonon yo. Nou mete plis deskripsyon pa rapò a eksperyans travay la. Se te sigjere. Men sigjestyon an ki te di sa. Ann gade sigjestyon yo, men sigjestyon yo. Se la pou nou ajoute enfòmasyon pa rapò a responsabilite a. Epi enkòpore mo kle, konsidere longè rezime a. Men yo di ke rezime konn pi kout tou lè se yon premye travay ke moun nan ap chèche oubyen ke moun nan gen très peu d'années d'expérience. Donk, se ok. Alò, nou fini sa tou la kounye a, n ap bare li. Ha, ha, ha. An nou gade lè nou reskane CV a toutalè, kisa nou wè? Men vèsyon ki prèske final la. Nou pral reskane pou nou wè si nou ok, si nou ap aksepte sa nou wè a e ke n ap soumèt CV a oubyen si nou pral bezwen travay sou li toujou. À bientôt!